kòman w chita la menn, ou ouvè pye w sou kanape a menn, ou pa ta di e Géraldine nan menn. Enben. Géraldine, ki bagay Géraldine? Sa e pòz razè l ye. Ki pòz razè sa? Mwen depi avan la m pa gen yon goud nan menm. Nèg yo pran peyi a yo fèmen l menn. Menm sot rele Chilo la m di misye m razè. Kòm li di l ap vin kote m la m pa konn sa k ap pase. M tèlman razè la. Depi avan m pa pran anyen non menn. Kwè e vant mwen menn. Bagay ti soufri l ye frè. W ap fè kaka pa vre? E pa ti soufri menn. Bon pa gen kòb vre menn. Kiyès sa? Rive sou ou frè m. Mesye! M tande n ap di nou sot rele m nan telefòn nou razè, m gen bras pou nou mesye. Mesye kò mesye, mesye kò m. Ki bras? Zo figi nèg la sòti men nou ta di de grenn dan nan bouch se bit yo wi menn. Sa ki n ap pale la? Yo, yo, yo mesye, m gen bras pou nou mesye. Ki bras li ye la? Ki bras? 3 nèg yo bezwen la mesye. 3 nèg yo bezwen mesye. Chak tèt nèg 1 milyon de goud. 1 milyon de goud. W ap konn jwe. Kiyès k ap peye nou? Ameriken monchè. Kraze m. Kraze m. Mwen n ap plenyen n ap di m razè. Wè, wè sa, yo wè, n ap fann tèt nèg yo frè. Ti san pa yon bon wi mesye. Ou pa wè? Ti diri a legim wi mesye. Pale zanmi m. Ey, èske w serye ak sa w di a? Kòman m pa serye, ou konnen m konn pale manchi men. M te tou razè la deja. 1 milyon bay 4 milyon. Ou konnen m pa tèlman fò nan adisyon. Ou bay nèg sòt pou yo menm, nèg kraze m. Yo, an palan de sa papa, ou pale de 3 nèg, ki 3 nèg frè? Nou vle konn ki 3 nèg? Ki 3 nèg li ye la frè m? Mesye, pa gen moun k ap tande? Lanmò 100 jou mesye. Krisla, Ti Lapli. Chak tèt nèg yo 1 milyon de goud. Se yon dezekilib mantal li ye, tèt li vin cho. Ou di tèt moun nan cho, a vle di gon chalè. Depi n pran nèg sa yo mesye, nou milyonè. Ti djòb wi mesye, yon ti djòb. Mesye, lejè, lejè. Talè, ban m di nou yon pawòl. Dayè ou wè zam sa k nan men m nan? Se yon zam jwèt li ye wè. Gade, li fèt tèk. Oh my God! Men, ale. E bon, bon, mwen, misye pa serye non, men nou wè sa, ou bliye si manman m machann manje li ye frè m, bon, m ap met kouto l konn netwaye vyann. Gad grès sou figi misye tankou moun k ap vann. Ale frè m, e de ti lapli w ap pale m. Kaka nèg yo fè la mesye.